yo pran yon gwo towo ankò nan kesyon de zafè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Donk, yo mete men sou John, ansyen senatè Sidès lan, donk John Joël Joseph, yo mete men sou li, menm jan nou konnen ke yo te pran Palacios deja, nou konnen ke yo te mete men sou Samir Handal, ke nou pa tande pale de li ankò, nou pa tande kiyès ke misye li menm li bay ki te avèk li yo nan konplo a. Men nou konnen tou, gen moun k ap di èske se ta pito yon akizasyon sou Samir Handal. Donk, byen ke nou konnen ki genyen lòt sitwayen la a ke yo mete men sou li la an Repiblik Dominikèn tou. Donk, medam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M ap mande nou yon sèl ti sèvis ke n ap rann tèt nou aprèmidi a la. Pataje, pataje pou nou silvouplè, pataje pou nou, pataje live lan pou nou aprèmidi a. Pandan moman ke n ap di w tout nou kesyon de jistis pou prezidan Jovenel Moïse la, se yon bagay ke moun pa janm sispann mande jiska prezan medam mesye, e nou kapab wè e kongrè ameriken an la li menm li deja m kapab di Etazini foure tout kò l nan dosye kesyon dafè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Donk sa son bagay ki pa fè Ayisyen yo mal vrèman menm jan avèk entènasyonal la. Men lè w rive nan entènasyonal la w ap wè son bagay ki domine entènasyonal la, son bagay ki fè e ki vrèman deranje anpil lòt moun nan sitou an Amerik Latin. Donk anpil lòt prezidan ap evite pou sa k pase prezidan Jovenel Moïse la pou l pa rive yo tou. Byen medam mesye, donk yo mete men sou ansyen senatè la ki se, ok, yo mete men sou ansyen senatè a ki se John Joël Joseph ki kontrèman avèk Badio ki anpil moun ap panse, anpil moun ap di èske se Badio yo mete men, paske gen moun ki eseye konfonn Badio avèk John Joël Joseph medam mesye. Donk n ap di w non se pa Badio, men se ta pito se John Joël Joseph ansyen senatè. E kiyès li ye? John Joël Joseph, kòman yo rive mete men sou li? Donk se yon ansyen senatè ki genyen non li site nan kesyon de zafè asasina prezidan Jovenel Moïse la. Donk se misye ki ta lwe machin pou kolonbyen yo, alò pou mèsenè yo, paske nou pap di kolonbyen yo, paske se pat sèlman moun ki te gen misyon sa a, se pa sèlman kolonbyen yo te ye, te gen ayisyen ladan l tou, e ki se, m ta kapab di w, te gen ameriken orijin ayisyèn ladan yo, ki te nan kesyon, nan dosye asasina prezidan an. Donk, sitwayen sa a, ki se John Joël Joseph, donk avèk Badio, se ta moun kle ki ta genyen menm jan avèk Rudolph Jaar, ke nou konnen yo te pran an Repiblik Dominikèn. Donk, sitwayen sa a, ke nou konnen yo mete men sou li a, e ki se John Joël Joseph, yo t ap chèche misye lontan, yo pa t ka jwenn li, paske non, an yon premye moman, te gen 2 moun ke yo t ap chèche, se te John Joël Joseph ansanm avèk Joseph Badio. Se 2 moun sa yo t ap chèche avan. Donk, ansyen senatè lan, pral gen yon bagay ki pral pase misye, nou konnen ke Jamayik se youn nan kote ki gen anpil nwa, la, ki gen anpil nwa, donk se yon peyi nwa, mwen kapab di. Anfèt, misye, nou kapab wè genyen Palacios, misye te estime ke se te pi, li te pli fasil pou ke li te kapab just antre pa, lage l pa sou bato, pase pa, antre pa Jamayik. Konsa li te kapab rann li lakay li, epi nèg yo mete men sou misye lòt bò a. Donk, otorite jamayikèn yo, fwa sa a, yo rive mete men tou sou sou senatè John Joël Joseph k al kache lakay yo tou antanke nwa. Donk, misye menm bab l oblije kite grandi lakay li. Misye vin gen bab menm jan avèk mwen. M pa konnen si misye t ap fè yon kout, yon kout, m ta kapab di, taliban la a tou. Donk, misye ta renmen vin youn nan talibanè yo. Donk, misye te gen bab. Donk, yo mete men sou senatè a, sou ansyen senatè a. Pandan yo mete men sou ansyen senatè John Joël Joseph la a nan Jamayik, avan menm nouvèl la gentan gaye, otorite jamayikèn yo, yo cho avèk senatè a la a paske yo pa konnen kisa yo dwe fè. Paske gentan genyen, yo pa di kiyès li ye, men genyen, selon enfòmasyon ke n jwenn, donk, ta genyen yon, ta gen sòm kòb ke yo gentan ofri avèk otorite jamayikèn yo pou yo pa voye John Joël Joseph ale Etazini Damerik, men pito pou yo ta kapab voye misye ale an Ayiti, transfere misye an Ayiti. Nou konnen kòman sa ye deja, donk lòske yo transfere misye an Ayiti la a, nan yon ti tan konsa, yo pral di swa prizon kraze yo lage misye, oubyen yon jij pral jije misye epi yo pral di bon misye pa koupab nan, yo pral lave misye, blanchi misye nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, epi yo lage l. Donk se sa, dayè nou tande Rodolphe Jaar te fè konnen ke Joseph Badio te konn ale kay premye minis lan, te konn fè yon bann lòt bagay. Donk la, nou wè gon lòt bagay la. Donk anpil lajan avèk anpil presyon sou do otorite jamayikèn yo la pou yo kapab pa transfere John Joël Joseph Ozetazini. E nou konnen si yo transfere John Joël Joseph Ozetazini, donk dosye a pral pran yon lòt direksyon paske jistis amerikèn nan, tout moun kwè ladan l, se yon jistis ki fyab. Byen medam mesye, n ap kontinye. Genyen, nou p ap sèlman rete nan kesyon de zafè asasin, de zafè John Joël Joseph ke nou konnen yo arete nan peyi Jamayik jodi a la a, epi gen anpil presyon k ap fèt sou do, k ap fèt la a, e pou ke yo ta kapab, avèk gwo lajan ki ofri avèk otorite jamayikèn yo, pou yo kapab pa transfere John Joël Joseph Ozetazini. Men, sepandan, se yo arete l de konsè avèk FBI, se sou demann FBI ki fè yo arete misye lòt bò a la. Donk, sela ve dire ke misye pral rann dirèkteman Ozetazini. Donk, arestasyon John Joël Joseph la kòmanse bay anpil nèg, e yo kakarèl, jan m ta kapab di l la, vant pase la, gen nèg ki pa kapab kenbe ankò la kounye a. Afè kesyon de papye ijyenik lan. Kesyon de sa yo rele papye ijyenik, medam, mesye, nan moman m ap pale ansanm avèk nou la a, si w bezwen fè lajan, pi meyè biznis ki gen la a, pi meyè biznis, se achte papye ijyenik pou vann. La, w ap fè anpil kòb. Kèlkilanswa nivo l te ye, w ap fè kòb. Nèg ki nan pouvwa, nèg ki pa nan pouvwa, nèg k ap prepare pou al nan pouvwa, w ap fè lajan paske anpil nèg kòmanse gen kè sote la nan moman m ap pale a paske nèg yo wè yo arete Jaar, nèg yo te kòmanse pè avan Palacios, yo pral pè, nou wè tout bagay yo fè pou pa t voye Palacios an Ayiti. Donk, yo jis lage misye, bon men misye arete. Jaar, Rodolphe Jaar, yo arete l ankò. Donk, nou kapab wè yon gwo silans e nou pa tande otorite ayisyèn yo, yo pale sou sa pou yo ta di yo felisite arestasyon an. Donk, ryen ditou, medam, mesye. Anfèt, nou pral wè anplis, la, alò, kè anpil nèg kòmanse sote la. Donk, youn nan pèsonaj kle ki ta gen deyò la pou yo mete men sou li, se ta Joseph Badio. E non sèlman sa, fòk mwen di nou, e pa sèlman kesyon de asasina prezidan Jovenel Moïse la tou nou pral rete sou li la pou n pale w de arestasyon mesye sa yo la, men fòk nou pwofite tou pou n di w la, li gen premye minis lan Ariel Henry la, kè misye kòmanse ap sote anpil la. E non sèlman sa, premye minis Ariel Henry genyen anpil gwo presyon sou do l la a tou pou ke l ta kapab demisyone nan gouvèneman an. Pou misye ta demisyone, se yon bagay ki p ap osi fasil pou Ariel ta demisyone. Li p ap osi fasil pou Ariel demisyone. E gen anpil presyon k ap fèt la tou pou ke misye ta kapab chèche jwenn yon lòt akò. Akò sa a ki pral genyen tout moun ladan l. Se la yo pral pale de yon konsensis. Yo pral pale de yon tranzisyon de ripti. Tranzisyon de ripti lan, ki vle di yon kesyon de elimine ènmi ke w gen avèk moun ke w pe fache. Donk, la, nan sa y ap pale la, nou kapab wè genyen André Michel kòm youn nan moun anndan pouvwa a, k ap fawouche tout PHTKis yo, oubyen jovenelis yo. Donk la, si w ap fawouche yo, sèke avèk kesyon de tranzisyon koupe fache a, pa genyen, se yon kesyon de ènmi ki genyen pito. Donk la, bagay la pran yon lòt direksyon, medam, mesye. Donk, nèg yo ap mete gwo presyon sou do Ariel, e si Ariel pa ta pridan, pa ogmante sekirite l, bagay la ka pase mal pou li, sitou pou jan n wè bagay yo ap dewoule la nan moman n ap pale a la. Li gen yon lòt kote nou wè prezidan, ansyen prezidan peyi a, Joseph Michel Martelly, nou konnen ke anpil moun renmen l, kèlkeswa moun ou yo pa ka pa renmen Michel Martelly, si w se yon nèg ki renmen tèt ou, si w se yon fanm ki renmen tèt ou, w ap renmen Michel Martelly. Lè l pale, l pale pou tout moun, li joure, l joure pou tout moun, li di tenten, l di tenten pou tout moun, lè pou l fè moun ri, l fè tout moun ri menm lè w te ènmi l. Pa bliye, ansyen prezidan an, misye, e la fòk mwen di nou, nou wè gen yon bann traktasyon k ap fèt atravè rezo yo, pou yo fè kwè ke misye te gen yon pwogram ni nan mwa desanm lan, e pa rapò avèk Palacios yo te arete, epi yo te arete Samir Handal nan La Turquie. Donk yo te fè kwè ke tout pwogram Michel Martelly yo ta sanse bloke, ta sanse elimine pa rapò avèk bagay sa. Mwen te di nou se manti, e nou wè tout pwogram yo fèt nòmalman. Yè swa, te genyen yon trè bèl pwogram nan vandredi aprè midi. Donk, nèg yo di nou p ap aksepte ke Michel Martelly vin fè pwogram la, pandansetan ke Michel Martelly vòlè lajan peyi a. Se Michel Martelly ki mete peyi a nan sa l ye la a, se Michel Martelly ki vòlè kòb Petro Caribe a, tout bagay se konsa sa pale. Ebyen nèg yo kòmanse kèk nèg ki te santi chalè e alò fredi, donk yo kòmanse bat kò yo, fè yon bann bri, fè bann radòt pou Michel Martelly pa jwe. Michel Martelly jwe nan boul figi yo, moun ale. E nan nèg sa yo, lè n estime ke se te yon gwoup gratè ki te genyen, ki te bezwen al patisipe pito, e m ta kapab di, Te gen yon gwoup gratè ki te vle al patisipe nan bal la, gratwitman, pou yo pa peye. Nou konn lè w pale de gratè, wè gratè, wè gratis. Ok! Donk, la, yo te vle al patisipe, yo pa kapab patisipe. Donk, se yo ki t ap fè bri deyò a la. Avèk kesyon ke moun ap di, pwogram Michel Martelly a, bal pa t byen pase, manti. Afè moun ap di yo rele chalbare dèyè Michel Martelly, manti. Pa gen bagay konsa menm. Bagay yo te byen pase. Bagay yo te byen pase. Epi fòk mwen di nou tou, Ozetazini pa yon peyi tankou Ayiti. Se sèl Ayiti ou ka antre anndan kay yon prezidan pou prann pou asasinen l. Men Ozetazini se yon peyi ki gen lòd. Yon peyi ki gen lòd zanmi m, gen bagay ou pa ka fè ladan l paske l gen lòd. Gen lòd anndan peyi a. Li pa nenpòt ki jan. Kòman ou konprann ke ou pral fè dezòd, ou pral tire kou sou yon moun konsa? Yo te pataje yon videyo montaj nèg yo te fè kote yon nèg te tire yon kou sou Michel Martelly. Dans l'année 2017 je crois. Men se te manti. Se te konplètman yon mansonj yo te fè. Ebyen jodi a la, nèg ap fè yon bann bagay la fè konnen ke atravè tout rezo yo, nèg ap poste videyo ke Michel Martelly, ke popilasyon kouri dèyè Michel Martelly. Mesye, pa bay tèt nou manti. Bal la byen jwe, bagay byen pase. Afè kesyon de popilasyon kouri dèyè Michel Martelly a, pa yon bagay konsa menm non. Michel Martelly anbrase pito par la population. Men pa gen kesyon ke popilasyon te kouri dèyè l. Pa gen bagay konsa non. Yo kouri, men wi m konprann, yo kouri pou yo t al jwenn Michel Martelly, al patisipe nan bal Sweet Micky t ap fè. Fòk nou pa pran nan entimidasyon lè moun y ap bay li. Lè y ap di yon sòt de bagay, alò pa bliye, gon sòt de bagay lè nèg yo di l, yo gen enterè yo pou yo di l paske yo fè kòb ladan l. Paske nan kesyon de lanmò prezidan Jovenel Moïse la la, anpil nèg gitan rich. Sa m ap di l la n ap etone wi. Nan asasina prezidan Jovenel Moïse la la, gen anpil nèg ki gitan rich wi. Anpil moun gitan rich la. Nèg ki gitan nan pouvwa yo la, yo gitan rich la. Nèg ki pa nan pouvwa yo tou, gen nèg, gen jounalis, atravè bouch yo, atravè medya yo, yo gitan rich. Paske gen YouTube peye yo, TikTok, Instagram peye yo, epi gen lòt moun k ap peye yo ankò paske yo ap, yo pwofite fè kòb sou kesyon de afè asasina Jovenel la. Menm jan tou avèk, m ta kapab di nou, Michel Martelly. Jodi a la, si yon nèg pa, si yon jounalis, ou pa lonmen non Michel Martelly, ou p ap fè kòb, ou p ap fè views. Ebyen se sa k fè ke wè jounalis yo oblije ap voye monte. E alò, lonmen non l, se pa de byen. Jiska nou jou si w di Jovenel est un gang, w ap wè gen moun k ap aksepte avè w. Paske se sa yo fè nou kwè. Men menm jan a Michel Martelly, depi w di Michel Martelly se yon gang. W ap fè, w ap wè moun ap kontan avè w. Atis la fè yon mizik epi l di bandi yo. Tout moun fache paske l pale de bandi legal. E si l pa t janm te prezidan, kisa n t ap di? Men kòm li prezidan nou wè pou n di. Si Ariel pa t janm te premye minis, tout sa nou di sou do l yo la, nou gen bagay nou pa t ap janm di non. Èske nou konprann? La se la reyalite a ye medam mesye. Gon moun ki pale de prezidan Jean Bertrand Aristide ki di ke se li ki te kreye gang. Kòman yo kreye? Bon nou fè konplo avèk blan ameriken pou al pran Aristide ba l koudeta 1991 e nou gon pèp jodi a la, pèp sa ke nou gen an, nou gon jenès k ap grandi, jenès la e tankou yon makak li ye, ekskize mwen konprann li pa pran lotre sans, donk nou gon jenès jodi a la, jenès lan se tankou yon makak li ye, sa w fè devan l se li ke l tou aprann, e sa k fè yo di w pa fè nenpòt bagay devan timoun. Kisa k pral pase avèk jenès lan? Jenès lan ap swiv. Nèg yo vini yo arete Aristide an 1991, yo mare misye, yo akwe misye, epi yo voye misye ale lè yo depòte misye. Donk, lòske yo fè l konsa, se kidnape n te kidnape Aristide. Jodi a ti jèn nou yo, sa yo ret ap grandi tou pou yo. Yo menm yo aprann li menm jan an, yo di bon, nou pral fè menm bagay la, n ap kidnape moun. Epi kounye a w pral di m se Aristide ki kreye gang. Men m aksepte avè w ke w ta di m gang yo ta kreye sou ta kòmanse sou Aristide. Men pa di m ke Aristide ki kreye yo. Men li pa t janm te kòmanse sou Aristide. Alò, pou w ta di l kòmanse, pou w ta di m ke Aristide se premye pèsòn kidnape an Ayiti. Li se premye moun ke yo te kidnape, ki viktim pa yon zak kidnaping an Ayiti. Prezidan Jean Bertrand Aristide. Paske nou te kidnape l, nou te fè blan kidnape l. Jodi a la, m pa kwè ke nou pral di li kreye gang yo. Donk, byen medam mesye, se konsa li egzakteman jan m sot di nou la a. Li gen senatè, ansyen senatè John Joël Joseph, nèg yo mete men sou misye, yo depòte, yo mete men sou li, yo akwe misye. E arestasyon John Joël Joseph la fè ke anpil moun sote medam mesye, e anpil gwo lajan gitan ofri avèk otorite jamayikèn yo pou yo kapab pa voye misye, pa ekstrade misye vè Lèzetazini. Jis pito pou yo ta kapab voye misye ale an Ayiti pou al jije. Se pou sa lajan bay la nan moman m ap pale ansanm avèk nou la. E nou kapab wè, te gen yon emisyon jodi a la nan peyi a, nan peyi Dayiti, e emisyon sa a pran yon lòt direksyon. Lè nèg yo pral pale de kesyon de arestasyon John Joël Joseph. Paske nèg yo etone. Nèg yo di yo pa ka konfime èske yo ta arete ansyen senatè la vrèman. La, jodi a, nou kapab wè nèg yo gen pwoblèm avèk Luis Abinader, nèg yo rayi l paske li arete Rodolphe Jaar lakay li. E tout desizyon l t ap pran yo, l te gen rezon. E desizyon ke l t ap pran yo, se te pèmèt ke sekirite, se pèmèt ke si gen sekirite, jistis ap fèt sou kesyon de limyè ap fèt pou ke verite kapab etabli. Limyè verite pral etabli nan kesyon dasasina prezidan Jovenel Moïse la. Jodi a la, yo te aksepte avèk Luis Abinader, prezidan dominiken an. Ebyen, vwala le ka ke se sa k pral fèt, nou pral viv li vrèman, nou wè nan yon ti tan ke yo pral pran Palacios, yo voye l ale, epi nèg yo mete men sou li nan Panama, paske pa bliye Panama te nan akò prezidan Luis Abinader la. Donk, yo mete men sou misye, imedyatman yo fin fè l, tou de swit, medam mesye, yo pral mete men sou, alò, sou Samy Handal, yo pral mete men sou Samy Handal, yo pral, ki pral pèmèt ke Claude Joseph pral pèdi djòb li, yo pral mete men sou Rodolphe Jaar, yo pral mete men sou John Joël Joseph. Ah bon? Sa fè John Joël Joseph, Palacios, Rodolphe Jaar, epi Samy Handal, sa fè 4 moun ke yo arete la, ki bay kè nèg yo, ki mete nèg yo avèk anpil kè sote, medam mesye. Donk, n ap swiv, rete konekte ansanm avèk nou, n ap di w kijan dosye sa, n ap di w evolisyon dosye a, paske nou konnen gen evolisyon nan dosye a. Ret swiv nou sou Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, toujou menm non an. Ayiti pou nou. Epi sou Facebook, pa bliye platfòm Facebook la, se toujou Metro News. Rejwenn nou sou Metro News Haitian, Haiti Media. Rejwenn nou sou li.